ti sèl. Wè ke l kouste, l ti bèl ti flè li. Bon. Oh. Oh. Men m vin lakay ou mennen bebe a pou ou, paske bebe sa, montre w jèn gason an k ap fè moun pase mizè a. L pa tann anyen pitit. Bon chita, kòman w renmen? Anfòm. Pa vre sa, nou di? Kòman m chita? Ah, bon, m p ap di w m chita kote w, menm. Sa k genyen menm? Wi, menm jèn gason, mizè l ap fè moun pase. Menm nan men papa l li pa pè. Chita la. Bon, genlè menm nan menm li pa pè. Ki nan dezòd li ye, dekare. Wi, granmoun li ye, wi. Pepe. Sa k pase menm ou menm, kot timoun yo? Li pa pè rete. Dezòd li mete fè, li chita la. Yo te deyò a la, yo t ap jwe. Y al nan jwèt, y al nan badinaj, depi w wè sa. Ou konnen pitit. Se chaje, sa w regle menm? Anyen menm ditou. E tonton an menm, kote li? M tande, oh, li te di m li bezwen m, wi. E vre? Wi, li di m li bezwen m, m pa konn kisa l pral di. Sa w di m la? Wi, li di m li bezwen m. Li nan beny lan, li nan douch l ap benyen, l ap fè ti benyen, talè l pral vini. Ok, ok. Mezanmi, sa w fè la ou menm, w ap gade kèk ti fim? Tonton! Ey, pitit mwen! Ou poko fin benyen toujou? M fini, wi, ti rad m ap mete, m potko met gan. Oh, gen vizit wi, mon moun ap mande pou ou, fè rapid. An, men m ap parèt. Li sot benyen, l al fè kò l fre. M p ap benyen, sa k fè m potko parèt la. M te vini, m te vini. Ah, ok. Ou konnen m vin wè nou, ah, ok. Depi avan yè a, m potko janm vini, kounye a m sot vini. Ok. Apa w te gen telefòn tou? Se pa telefòn, se pa. Tonton, sa mete sou ou la? Oh, gade! Gade avan m te di nou sa. Avan, avan. Mezanmi. Oh, non, tonton, sa pa bon. Ale, retire bagay sa sou ou. Sa pa, oh, sa mete sou ou la? Kwè m te di w gon zanmi m ki te ban m yon ti rad pou m te mete lè m fin benyen, ou te di m pa, ou pa t di m anyen. Men chire, li chire nan bouda w. Li gen kilòt anba l, ou pa wè men. Li gen kilòt anba l, men. Kilòt la, sa pa kilòt, tonton, sa pa. Kouman sa rele? Sa e kolan sou. Men yon moun pa ka ba w yon bagay, mezanmi, men gade, yon moun pa ka ba w yon bagay, se sa pou l ba ou. Lè moun nan ba w yon bagay, fò l ba ou l a tout volonte. Ebyen m pa t konnen. Ou pa t wè lè l t ap ba ou li pa konn. Men tonton, ou te di w pa bezwen sa. Fò w relatre tonton, fò w relatre, bagay sa l fin benyen, lè l fin benyen, ou konnen. Fè nan e pou fè moun pale moun mal. Wi, lè l fin benyen, ou konnen li fèk sot nan mòn nan, li fèk sot pran deyò a. Ah, kite sa, bon, mwen menm fin granmoun, mwen menm e jèn fi nou ye, e jèn dam nou ye, nou menm nou ka met sa nou vle, mwen menm bagay sa e pou mwen, se kado yo fè m li, m ap mete l, m pa ka fè moun nan wont, se kado yo fè m li. Sa se yon telefòn kliyant osinon ou pa telefòn? Ou menm ou tèlman dezòd, moun gentan retire bagay la nan pye w. Laptop? Li sanble avèk sa? Sa se televizyon, sa se laptop. Ah, ok. Men mwen gen de avèk youn anba youn nan sa anba mwen pa gen vit. Non, ou pa wè sa nan televizyon ou pa gen vit tou, ou pa wè. Non, sa li menm li ka wè sa kase. Oh oh! Kote m ap pale ansanm avèk nou la, mwen tèt fè mal k ap travay nou. Jan w wè m ap pale avèk ou a, konsa te gon nèg ki rele Christian, ki li gon tèt fè mal ki toujou ap pran ni. Men lè l pran ni san mwen fè. Eh, tèt la fè mal la. Wi, wi. Kounye a la li vin achte yon konprime ka grann mwen. Men m lè m timoun, m ansanm avèk grann mwen. Li di, li vin achte yon konprime lè zòn vini. Men li di grann mwen pa fè kòb li pa janm peye l. Kounye a li di grann mwen konsa, e, ou gentan dòmi? Grann mwen di wi. Li di e de grenn wi m t ap achte poutèt m gon tèt fè mal k ap bay la. Grann mwen di, valè kòb ou dwe m, ou pa janm ban mwen li. Ou gen de boulgrenn nan mouda w, poukisa w pa bwè de boulgrenn nan? Mezanmi, pa gen blag nan kò mezanmi. Mezanmi, tonton ou te di w dezòd, sa k pase menm, m pa konprann anyen. Non, e mwen di m t ap di konsa èske m ka al lakay ou a? Kòm ou ret pre la. Non, m pa ret lwen, pa gen pwoblèm, ou ka al lakay mwen. Apre sa menm, ou pral lakay mwen kounye a? Wi, m prale, m prale. Ou pral wè lakay mwen? Wi, m pral lakay mwen. Lè m vini, ou ka vin pou kont ou? Wi. Non, ok, pa gen pwoblèm. E m pral, m ap soti, m prale bò vwazin nan la. M pa konnen, kòm m wè l nan nwit, m pa konnen si sa pou deranje l, m prale. Men pa gen pwoblèm tonton. Men yon sèl bagay tonton, piga w rete non. Non, m konnen nan nwit. Li konn kite l rete, ou konnen l nan nwit. Ou pa konn zòn yo, piga w rete. Mwen menm m pa p rete. E ok tonton. M ap vini kounya. M ale. Ok. M prale. Pa rete non tonton, ou konnen fè nwa. M p ap kite l rete, ou konnen. Pa kite l, pa kenbe twòp pou mwen non madanm. Anben ok. Ebyen ok, dakò. Mezanmi, pitit la degoutan, fò ti kenbe l non, ou konnen depi lè m sot lòt bò avè l la, m poko ba l biberon. Bon, bon, kenbe pou sa. L ap fè pou ou. Men bagay sa lèd. Wi, ou konnen nan sa, men nan sa mwen vini. Bagay sa gon move dan, yon sèl van anndan non wè la, e pa ti bagay non. E pa van, sa rele frijidè. E frijidè rele, e bagay ou fè yèl ladan, ou mete bagay pou fè yèl, ou pa mete bagay pou sèvi, ou pa mete yèl. Glas, glas, bagay pitit la konn. Bagay sa frèch. Wi, ou konnen konsa l bwè l, li pa manje, li konnen l pa sèvi. M ap vini. Ah, ok. Granmoun sa sanble. Oh, apa w bwè bagay pitit la? Non, m pa bwè l non. Sa bon bwè bibwon an non, ou mete nan bouch ou, e bagay pitit la ye, ou pa gen pou bwè l. Men ou pa di m se pou li sèlman. Oh, apa, mezanmi, bagay sa pou m al esplike Emmanuela. Non, ou pa byen esplike l, w ap fè l mete m deyò. W ap fè l kouri dèyè m. Wi, w ap fè l kouri dèyè w, men sa se yon jwèt timoun w ap fè la. E poutèt sa yo rele w egare a? Non, m pa egare. Ou pa egare men ou pa ka pran bibwon pitit la pou w bwè l. Non, men e pa li sèlman k konn bwè. Li grangou, m te sot lòt bò ansanm avè l, ou konnen m potko ba l bagay pou l te bwè. E bon, se bon, men ou pa di m w ap ban m. An men ba li l non, ba li l, m ap vini. Granmoun sa sanble visye. Li bwè l ankò? Wi. Ah, rete, pitit la fin bwè li? Hein, pitit la fin bwè l? Apa l ap bwè l byen, li pa bwè l? Li kòmanse fin bwè l. Ah, l ap bwè l. Bwè bebe. Bon, m kenbe l pou ou, konnen li degoutan, li p ap kite w fin ba li. Non, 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 non. Mwen kenbe l, bon, m kenbe bibwon an, mwen menm. Ah, bon, kenbe bibwon an, men e pitit la li menm? Hein? E pitit la, li p ap rete san bibwon an? Men li fini, li pa gen ankò. Li genyen, li pa genyen. Li pa gen ankò. M ap di Emmanuela, wi. Si w pa vle ban mwen l, m ap di. M pa vle. Sa w fè pitit la la? Li pa di anyen, e di l di m w ap bwè bagay la. Ou wè pitit la pa vle bwè ankò, e wè l te wè w bwè ladann nan wi. E konsa pitit la ye wi. E ou wè l wè ou bwè ladann nan, depi l wè w bwè ladann li p ap bezwen ankò. Oh, e pa tonton Male, li pa janm vini. Oh, li soti la yon bon kadè. M pa renmen sa e zanmi m nan fè a non, paske li wè tonton an, li pa konn zanmi, li pa konn pèsòn, li kite l, li kenbe l, e l wè l nan nwit. M pa renmen sa l fè a non, fò m al chache tonton. Ann ale, ann ale, n al chache tonton. Mwen m pa kab avè w non, mwen ta ale. Epi ok, m pral pou kont mwen. Dakò. Bon, m ouvè bay pòt la, ouvè mwen tanpri. Ah, ou gentan vin dèyè? Tonton. Men e pou ale ou pa janm tounen. Ou kenbe tonton m la. Ou konnen se egare l ye, li pa konn zòn yo, li pa konn wout yo, li pa konn anyen. Ou kenbe l la toujou lè sa. E tonton, degaje w pou n ale. O, m vin chache la. Degaje w pou n ale. Ann ale, fè rapid. Bon, m t ap mennen n ale, ou konnen m te kite li t ap fè yon ti pale ansanm avè m, li fèk vini. Ou pa bezwen fache, m t ap mennen n ale. Enben, ok. Sa, ann ale, ann ale. N ap wè ankò talè. Men genlè pran bibwon an y ale wi. Hein, li pran bibwon an? Wi. Rete. M pa renmen tèt granmoun sa non, granmoun sa sanble visye wi.